Gen moman nan lavi w santi w pou kò w. Chak grenn nan nou gon pwoblèm anndan l. M santi anndan m s on gwo kay ki vid, ranpli ak movèzespri anndan l. Salut tout moun! Si w s on moun ki renmen pase tan sou rezo sosyo, pwobableman ou tande ti bout track sa deja. Track sa se yon ti bout nan nouvo mizik King Steve Tèt Kale a, daprè sa m remake ki ap titre Ki plan w? Daprè remak m fè, piblik la renmen l anpil. An palan de ti bout ekstrè nan nouvo mizik King Steve Tèt Kale an. Koz, sou TikTok gen plis pase 10,000 videyo ki fèt sou son an. Pou mwen pèsonèlman m renmen ti bout track lan e m panse mizik la ap rèd anpil anpil. Sa w panse de nouvo mizik sa k ap vini an? Pa bliye kite opinyon w nan yon kòmantè, like videyo a si w renmen l e pataje l pou w ka jwenn plis moun. San m p ap di anyen ankò, tchaw tchaw, randevou pou yon lòt videyo. M ap pran teritwa m pa bezwen kò maye m. Gade m pa vin fout men pou bare m. Rache tèt mete nan bokit pran trip. Kreve je tou rache lang li.